Hello guys, byenveni sou chanèl la ki se Andréus Junior Silvéus. Chanèl sa nou pataje anpil konesans sou zafè kripto monè ak envestisman, bitcoin etc. Jodi a la m pral moutre ou nan videyo sa kòman pou achte kripto monè avèk kat de kredi ou debi sou Binance. Ok, mwen pap achte kripto, just map fè demach la ou menm wap fè rès pwosesis yo. So, paske m pap achte, se just map moutre ou kòman pou fèl. Ok, m prale sou Chrome mwen. La, mwen te gentan login kont lan. So, anvan w login kont lan, yo ap mande w pou yo verifye aparèy w ap itilize an, ok? Kounye a, y ap mande w kòd de verifikasyon pa SMS, y ap mande w kòd de verifikasyon pa email, ok? Kounye a la, m pral peze send code verification by SMS before, avan, ok? M peze send. Efektivman, m peze send, yo di konsa, yo voye kòd la. M ap gade anlè a si kòd la poko ka rive. Efektivman, kòd la rive. Efektivman, kòd la rive. Ok. Kounye a, yo mande m pou m fè yon demann de verifikasyon pa email tou. Ban m submit, ban m send yon kòd pou email verifikasyon an. Efektivman, m pral rapid paske gon minit k ap kontwole. Pou avan l gentan fini, pou m jwenn email verifikasyon. Shit, kòd la ap gentan fini. Binance. Kopye kòd la, m kopye kòd la, m kopye kòd la. Ooh. Kòm m pap gentan fini, 1 minit. Shit, man. Submit. Ok, yo di m avèk siksè, mwen soumèt demann lan. Kounye a m ap tann ke yo ban m dashboard kont mwen. La nou wè ke mwen gentan login kont mwen an, m gentan rive sou dashboard kont mwen an. N ap gade pou kont ou an elijib pou achte kripto monè, ou dwe gen yon kont ki verifye. N ap gade nan pati sa, kont mwen an kreye. Non sèlman m sekirize kont mwen an. Twazyèm etap m rete pou m fè, se depoze oubyen achte kripto, mete sou kont mwen an. So, m ap peze deposit. La ou ban m plizyè fason m ka depoze kripto sou kont lan. Premye fason ou di deposit your local currency such as GBP, Euro, etc. and get started with trading crypto fiat pair. Dezyèm nan ou di receiving crypto from any external wallet with your wallet address or QR code to start trading. Dezyèm, ou panse sa, sa vle di m ka itilize monè kouran yo tankou lajan, ewo, goud, m pa kwè gen goud, en dola, GBP a se dola britanik lan. M ka just itilize l pou m ka trade, pou m fè trading. Dezyèm mwayen m ka gen kripto sou kont Binance mwen, m ka fè yon moun ki genyen l, oubyen m achte nan men yon moun ki gen kripto a voye sou wallet mwen. Se fè yo di w external, sa vle di extern, san w pa pase pa Binance. E twazyèm etap la, se rezon sa videyo a m fè l, se moutre w ou ka achte avèk kat de kredi. La li an anglè, n ap wè l make buy crypto with credit card. Buy crypto with credit card, with your credit card. E li n ap peze. Ok? Nou peze l. Une fwa ke m peze l, l ap mache, n ap tann. Une fwa ke mwen peze buy crypto with credit card, n ap wè l parèt konsa. Men, gen yon bagay ou dwe fè. Ou dwe verifye kont ou an avèk yon kat idantite. Nan wè la, yo make verify your identity. Ok? Ou dwe verifye kont ou an. Gen pran paspò oubyen yon pèmi de kondwi oubyen yon kat idantite, m pa konn si pou Ayiti sa ou pran. So, se 3 sa yo ou sipoze obsève anvan w achte. Register for an account, ou anrejistre yon kont, ou verifye idantite w e ou kapab elijib pou achte nenpòt kripto ou vle a. Ok, ni Bitcoin, Ethereum, etc. Ok, la, yo ban nou 3 mwayen ke nou ka achte kripto. Nou ka achte premyèman avèk yon credit card, nou ka achte peer to peer, sa vle di de pè an pè, pèsòn a pèsòn, e nou ka chwazi yon lòt pèman pou n achte. Men, objektif videyo a e kòman pou achte avèk credit card. Ok, la, w ap mete kantite lajan, kantite kripto w ap achte a an dola ameriken. W ap achte, pa egzanp, mete 500 dola. Yo di w minimòm nan se 15 a 5000 dola. Ou ka achte de 5 a 5000 dola. Men, m ap mete 500 la. Ok? Mete 500. E yo tou ba ou kantite li an BTC. Wè? Yo tou ba ou kantite li an BTC. Yon fwa ke m peze met montan m ap achte a, yo mete l an BTC, m met li sou credit card, epi m peze buy crypto, oubyen buy BTC, paske e Bitcoin m ap achte. Ok? M peze buy BTC. Ou ka achte Ou ka achte Bitcoin nan, apre sa ou swap li an lòt kripto monè ou vle. Ok? La yo mande w pou verifye idantite avan ke w achte Bitcoin nan sou Binance. Pou verifye idantite w, ou peze Verify Now. L ap mache, n ap tann yon ti tan. Yon fwa ke paj la fin load, yo di m ke pou m seleksyone peyi mwen an, oubyen rejyon. Yo tou wè kote m abite, yo wè Ayiti. La, yo mande enfòmasyon bazik, yo mande first and last name, non e prenon, dat de nesans e adrès kote w ap viv. Sa e enfòmasyon bazik la, se premye enfòmasyon ou dwe ranpli yo. Dezyèm nan, yo mande w idantite, se idantite. Ok, kou ou rive la, w ap mete non, first name, M ap poze li pou videyo a pa twò long. Ok, ou mete non avèk prenon, ou mete e dat ou te fèt, ok. Ou mete kote ou abite. Pa egzanp, m ap mete yon kote m pa abite, paske m pa vle moun konnen kote m abite. Mete yon kote ke m pa abite. Kòd postal. Kòd postal la, w ap jwenn li sou Google si w pa konnen kòd postal Ayiti. M pral dèyè kòd postal Ayiti an sou Google pou m ka mete l. Yon fwa ke ou fin mete kòd postal Ayiti an ki se 99 41 0, w ap mete yon vil kote w abite. Epi tou w ap soumèt e kontinye. Yon fwa ke nou fin peze l, nou fin tonbe la. Nan pati sa a, nou wè l make Overview. Sa vle di la, yon fwa ke ou poko verifye idantite w, ou poko voye foto avèk kat idantite w, sa pa vle di ou pa ka achte kriptomonè. La, depi ou ranpli premye enfòmasyon ki se adrès ou, non w, avèk vil ou abite a, ou ka achte kriptomonè, men limite, ou ka achte de 15 a 290 dola. Ok? Men lè w verifye idantite w kote ke ou voye foto avèk kat idantite a, w ap ka achte de 15 a 5000 dola. Just si ou poko verifye avèk kat idantite, ou ka achte ant 15 a 290 dola. Pa egzanp, m ap achte, m mete 200. N ap gad nan pati anba a, yo tou ban mwen an BTC. Ki vle di an Bitcoin. Yn fwa ke m fin met seleksyone montan ke m ap achte an, m peze buy BTC. Ok, nou rive nan dènye etap la, kote ke name of card, m ap antre non kat mwen an, non kat mwen an tou la, tout non m André Junior Silveus. Kounye a w ap ekri non, nimewo kat ou a la. Nimewo kat de kredi w la, w ap ekri l la. W ap ekri ki lè l ap ekspire. Epi w ap bay CVV an, ki se yon bagay ki nan do kat la. Yn fwa ke ou fin fè tout, ou fin ranpli tout sa yo, w ap peze ti sa k anba a. W ap peze ti sin k anba a. Ok. Epi tou, w ap ka pwosede pou acha. Sa se kòman m te fè videyo sa pou m te montre nou kòman pou n achte kripto monè. Koz mwen m pa p achte, sa fè m pa ekri okenn enfòmasyon. E sa fè, e m pa ekri yo, donk m pa p achte. Donk, bay videyo a yon like si w pa t konn kòman pou achte kripto monè avèk kat de kredi sou Binance. E si w twouve videyo a enteresan, videyo m yo enteresan, pa bliye, ou se yon fan, ou se yon fans en kripto monè, ou renmen kripto monè, ou renmen trading, pa bliye abone ak chanèl la, mèsi ankò. Pataje videyo esplikatif sa bay tout moun ou konnen ki gen lakin nan domèn nan, kòman pou yo achte kripto, Bitcoin, ok, whatever kripto ou vle achte an, kòman pou yo fè l, ok, mèsi.